pase kay la. Madi dènye, mwen gon kliyan ki soti nan Nò avèk fanmi ni pou vin chèche kay nan Jòjya. Lè l vini nan, nou soti nan aprèmidi e sa se premye kay ke nou te wè. Nou te gen yon lis ki te kout, nou wè tout kay sou li. Men sa, depi nou fin wè l la, li rete nan lide yo. Nan mèkredi, nou leve, nou al gade tout lòt kay ki te sou lis yo. Aprè nou fin gade tout lòt kay yo, li di konsa, mennen n nan premye kay la ke n te gade a paske l ap panse sou li toujou. Kay sa genyen tout bagay ke li t ap chèche, 5 chanm, 3 bathroom edmi, li gen yon basement ki fini, li genyen deck, li genyen backyard, e yo renmen paske yo pa gen anyen pou yo fè paske kay la li prè pou l move in. Yo pral move la, li gentan gen travay li, li pa gen tan pou l fè travay, so l te prefere pou l gen yon kay ki pa gen travay. Se konsa m renmen satisfè kliyan m yo. Lè yo di m konsa, sa yo ap chèche a, mwen renmen chèche l egzakteman jan yo vle l la. Si w ap chèche vin Jòjya, rele m, mwen kapab ede w konsa.